Men mesye, nou ranse! M fè yon ti videyo lòtrejou, m wè tout moun fache. Oh, gen nan yon tèks, oh monchè, pa pran bagay sa pou plezi non. Tanpri. Mesye langèt manman nou! Pran pòz nou renmen lòt, bann rasis, bann ipokrit. Nèg ayisyen sa yo, atis ayisyen, e sak fè nou tout ap mouri pòv, nou pap janm moun. Nan ki sans? Wap gade yon atis, se sèl lè nan pwoblèm pou wè tout nèg pran pòz yo gen love pou lòt. Sa ap poste sa. Lè yon atis mouri, lè yon atis gen yon fanmi ki mouri, e sèlman sa. Ou pran kouraj, e sèlman sa. Pandansetan nèg la gen albòm, gen mizik kap soti. Ou pa janm wè yon nan yo share mizik nèg la, poste albòm nèg la. Men mesye, nou ranse! On nèg ki fè yon ti videyo, se li menm nou gen pwoblèm avè. Bann rasis. Bondye wè nou tou. Bann ipokrit. Kèt manman n ankò. M wè tout santi kaka k fache k ap kòmante bullshit. Mesye ban m di nou bagay, nou pa peye bil telefòn mwen. Kèt manman n ankò.